Bonjou, bonswa, sa pral depan de nan lè ke wap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte ansanm avèk lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, so, m vin fè yon ti pale sou sa kap fè aktyalite nan moman. E, donk nou tout konnen ke jenès maskilen an, li pran kou, ok? Se de sa ke m vin pale nou. M vin pale nou de videyo kap fè aktyalite nan moman, de videyo Oasis la, de istwa Christophe la, Oasis la, se de sa ke m vin pale nou. Men avan ke m kòmanse videyo a, m espere ke ou menm kap gade videyo sa, ke videyo sa se rezon ke ou abòne sou chanèl mwen an. Ou menm ki te abòne deja, mwen di w mèsi anpil, m espere pou m toujou pote bèl videyo pou nou e pou nou satisfè, ke m ap panse pou nou, ok? Ke m renmen nou anpil. Mèsi avèk tout moun ki fè pati de team Konekte ansanm avèk lanmou. Videyo sa ke m poko vrèman gen yon tit pou li, ok? M poko vrèman gen yon tit pou li. Lè m ap lage l, m ap panse yon tit, yon kòmsi yon tit ki kout, m poko vrèman gen. Men, konsèy ke m vin ba nou jodi an, nou se jèn, ok? M konnen m pa twò mye plase pou m pote konsèy pou moun. So, tout moun gen yon feblès, ok? M konnen sa m pral di a la gen anpil moun k ap dakò ansanm avè m epi gen anpil moun tou ki ap kont mwen, ok? Men, tout sa m ap di yo ke m ap jistifye yo. Nou se jèn, n ap grandi nan yon mond, n ap grandi nan yon peyi, yon peyi mizè. Ya, m ka di l se yon peyi mizè, kote ke manje se liks, kote ke tout sa w posede nèt se liks, ok? E n ap viv nan yon mond foli tou. Pandansetan n ap viv nan yon peyi mizè, men n ap viv nan yon mond foli. Jenès kounye a, lè m ap di jenès, li pa sèlman jenès ayisyen. Tout jèn nan moman n ap viv nan yon mond foli, yo fou. Nou fou, nou fou, nou tout nou fou. Kòmsi nou tout bezwen fè eksperyans. Kisa m vle di pa la? Tout moun, ou ka gen mennaj ou, ok? Ou ka gen mennaj ou, ou fè foto kò w voye bay mennaj ou. Ou fè, si ou menm avèk mennaj ou nou pap viv e pre, mennaj lan kòmsi li lwen, ou ka toujou fè foto kò w voye bay nèg lan, jis pou ba l tiz, bay tou sa. Men gon bagay nou dwe konnen. Ou konn wè gen de moun, premyèman, ok, ban m pran bagay yo kòmsi an pati pa pati. Premyèman, gen de tip de moun ke ou pa voye foto kò w ba li. Ou pral di m konsa ke sa pa make nan figi yo. Ya, sa pa make nan figi yo vrèman. Men gon bagay pou reflechi. Wè, ou pa voye foto kò w kòmsi m te kapab di bay kokorat. M pral eksplike nan ki sans kokorat la. Ou konn wè ke moun nan gen lajan, ya, li gen kòb, li ka peye inivèsite pou ou, li ka peye lekòl pou ou, li ka okipe ou, li ka peye kay pou ou, li ka fè tout bagay pou ou epi l se yon kokorat, li kokorat nan lespri. Moun nan ka gen lajan, li kokorat nan lespri l, kokorat nan mantal li. M pral eksplike m. Ou ka gen foli fè eksperyans, sèt, n ap viv nan yon mond foli. Tout moun bezwen fè eksperyans, tout jèn yo nèt yo bezwen fè eksperyans, sa bezwen fè eksperyans pa l. Tout moun nèt gen yon fantasm seksyèl. Yo ta renmen fè yon bagay, yo ta renmen eksperimante yon bagay. Men gen tip de moun ke ou ta renmen eksperimante l. M ka eseye konprann yon moun anvi fè krèy, ok? Ayisyen gen ti mantalite, ti mantalite yo yon jan la, yo toujou sote bagay. Tankou gade yon videyo k ap fè it, k ap fè aktyalite. Ou panse kòmsi videyo sa ta fèt nan yon lòt peyi oubyen ou panse yo t ap ba l kòmsi tout enpòtans sa yo? Non. Ou ta kòmsi, ou ta, admeton ke w ta fè yon krèy ansanm avèk yon ameriken, avèk ameriken. Ou panse ke yo pral nan pèdi tan fè videyo, pibliye, sesi, sela, se lòt bò? Bon, se yon bagay yo fè chak jou, yo pa sote sou sa epi yo pral pran videyo pou yo pibliye. Si y ap fè, si yo jwenn pou yo fè krèy ansanm avèk Rihanna, yo pral pibliye l, yo pral pibliye l. Konn sa yo fè y ap pibliye l? Y ap pibliye l pou yo ka fè hit, y ap pibliye l pou fan. Men kòmsi yo ta jwenn mwen oubyen yo jwenn yon, yo jwenn 3 jèn fi ankò oubyen yo jwenn lòt bagay. Ou panse yo pral fè krèy ansanm avè m, yo pral pibliye l? Yo p ap pèdi tan pou fè bagay sa. So, se sèl Ayisyen ki konsa. So, kòmsi ou ka anvi fè yon krèy, krèy la tou san eksperyans. M pral di w byen. Gen moun ki fè krèy, li fè l pou eksperyans, gen ki fè l pou lajan, paske lè dyaspora a vini, dyaspora ap ba li kòb, bagay sa yo, epi li chwazi fè l, ok? Li aksepte fè krèy la. Men genyen tou ki fè l jis pou eksperyans, li bezwen eksperimante, kòmsi li bezwen eksperimante sa, ok? E lè ou menm. menm ou bezwen fè krèy lan, m pa jije ni moun ki fè l pou eksperyans lan, m pa jije ni moun ki fè l pou lajan. Paske tout moun gen nesesite pa yo. M pa ka pral jije w, m pa pi bon pase w. M pa pi bon pase moun ki fè l la, m pa pi bon pase moun ki pa fè l la tou. Ok? So, m pa jije pyès moun. Men kisa m vle di? Ou anvi fè yon eksperyans, pa vre? Ou pa fè eksperyans ansanm avèk kokorat. Wi, paske moun nan ka gen lajan nan pòch li, moun nan ka boule, moun nan ka vini, li ka boule 2, 3 mil, 4, 5 a 10 mil dola ameriken, epi l se yon kokorat. Li kokorat nan lespri l, li kokorat nan mantalite l. Paske, kòman w ka konprann ke, mwen menm, ou konn kisa k plis fè m mal nan tout pati nan videyo a? Se lè ke mesye yo fin pran plezi epi yap fè videyo di ah mezanmi nou pa ta fè sa gade nou kraze yo nou manje yo nou kite po a nou voye po a ba nou kòmsi m wè sa son derespektan son manke dega ou jis anvi fon eksperyans ou menm tou ou menm pou gason an tou son eksperyans ou te anvi fè ou te ka gen lajan ou pat jwenn fanm fè eksperyans lan ansanm avè w. Yeah, ou te ka gen kòb epi ou pa jwenn yon moun ki dakò fè eksperyans ansanm avè w. Men si w wè moun nan aksepte, li ba w konfyans li, li aksepte fè eksperyans lan ansanm avè w, epi w jis chwazi pran l, ou sal li konsa, ou pran l, ou fè videyo l, epi lè fini ou pibliye l. M ka eseye konprann fi an pèdi respè l tou. Men pa kenn pèdi respè paske tout moun gen yon fantasm seksyèl. Moun nan se eksperyans li bezwen fè. Se pa tout ki fè l pou kòb, gen se eksperyans ke se jis eksperyans lan l anvi eksperimante moman an. Ou menm ou jis pran l, ou fè videyo l, ou lage l sou rezo sosyo, ou sal li poutèt 500, 300 dola ou fè l kado. So, m wè sa, se kòmsi sa se stil kokorat li ye. Lè n ap voye foto kò nou, n ap voye foto bouboun nou, m ka eseye konprann nou ka voye foto bouboun nou, men pa voye foto bouboun nou bay moun nou pa konnen. Ou ka gen yon mennaj certes, ou chache konn kiyès ki mennaj ou a. Paske, ban m di w ti pawòl, ou konnen gen de nèg kòmsi ki p ap janm dakò. Ok, m pral di w. Pa egzanp, ou anvi fè yon krèy, ou di ok, sa pa make nan figi moun, m p ap konn moun k ap pibliye m nan, pa vre? Ou chwazi 3 doktè. Yon egzanp wi m bay. 3 doktè de non k ap travay, epi w fè yon krèy. Ou panse mesye sa yo pral pran videyo yo pral pibliye l? Non, yo p ap janm fè l, paske yo konnen si yo fè l, vizaj yo pral parèt nan videyo a. Li p ap janm fè l, paske l konnen si l fè sa, ke m pa konnen si nou tande bri an, se lapli, lapli ap tonbe anpil, ok? So, m pa konnen si bri an soti nan videyo a. Kòmsi, ya, li p ap janm fè l, paske l konnen ke si l fè l, vizaj li ka parèt, e yo ka revoke l nan travay li, epi li ka pèdi vi sosyal li tou, tou sa yo. Paske l ap fè prekosyon de sa, paske li menm tou li gen yon non pou l jere, li gen yon vi pa l tou pou l jere. So, li p ap janm fè l. Sitou si li gen madanm, li gen pitit, ou panse l pral janm dakò pou pitit li ap wè sa, bagay sa yo? Non. Li p ap fè l. Li p ap fè l vre. Oubyen, pa egzanp, pran yon moun k ap travay kòmsi nan bagay sosyal pou okipe bay timoun. Timoun de piti jiska 18 an. Ou panse ke moun sa, li pral fè krèy ansanm avè w, apre sa li pral pibliye l? Non, l ap pèdi travay li paske si se afè edikasyon timoun ke l ap pran, l ap pran swen. Epi lè fini pou yo jwenn li nan fòm de videyo sa yo, non. Y ap revoke l. So, kisa m vle di pa la? Lè ke ou ap fè krèy oubyen ou anvi gen eksperyans, paske tout moun gen yon fantazm seksyèl, tout moun anvi fè eksperyans, n ap viv nan yon mond foli, n ap viv nan yon mond foli, tout moun fou. Tout jèn fou, yo tout bezwen fè eksperyans, yo tout bezwen fè sa, yo tout bezwen fè sa. Sof ke, konsèy m ap ba ou, ou menm ki bezwen fè yon eksperyans oubyen ou fou, ou bezwen pase yon foli, toujou chache konnen ak kiyès w ap fè l. Paske ou menm tou kòm jèn fi ou gen yon vi pou jere, ok. Wè jodi an la, ou wè ou gen 20 tan jiska 30 an, ou wè w ap jwi jenès ou, paske depi ou rive nan 30 an, tout bagay fini pou ou. Anfen, pa tout bagay fini pou ou non. Depi ou rive nan 30 an, gen bagay ou pa ka fè ankò, ok. Wè pandan ou rive nan 20 tan yo la, ou wè w ap pran plezi w, jwi sesi, sela, se lòt bò. Wè gen yon tan k ap rive, ou gen pou w ap gade dèyè, ou gen pou w ap gade pase w, pase w gen pou l atrape w kanmenm. L ap atrape w kanmenm, li gen pou l kenbe w nan rad li, li anpeche w avanse. Ok? Ou gen pou w chita devan yon miwa pou w ap gade w, pou w ap di adje w, pou w ap reflechi, pou w ap panse ak bagay sa yo. So, konsèy mwen gen pou nou, toujou kòmsi gen de bagay n ap fè, avan nou fè yo, reflechi avan. Paske ou gen pou gen pitit, ou gen pou granmè, ou gen pou gen pitit. Ou panse ke, ou wè gen de bagay ou fè jodi a, menm lè videyo a pibliye, sa te mèt te gen 10 an. Apre 20 an, w W ap gen yon pitit fi. Pitit fi w la gen pou l gran. Lè l rive nan 15 an, 16 an, ou panse w ap ka ba l konsèy? Videyo sa yo l ap toujou gen aksè pou l wè. Ou panse, paske, wè videyo sa yo, menm lè m siprime l sou telefòn pa m nan, on lòt siprime l sou telefòn pa l la, videyo sa yo ap toujou la. Li gen pou l ap gade videyo sa yo. Kòman w ap santi w antanke yon manman, epi pou pitit ou vin parèt l ap gade videyo sa yo epi pou l ap di manman sa se ou menm? W ap gen bouch pou reponn li pou di wi sa se mwen menm pitit mwen? Ou p ap gen bouch non, ou p ap ka bay pitit sa konsèy non, ou konn sa? So konsèy m ap ba nou medam, so menm lè se eksperyans vre oubyen menm lè se pou nesesite vre whatever sa li a, non men sa pa gade m, sa pa gade m. Sof ke konn a kiyès n ap fè l. Paske menm lè moun nan gen lajan, moun nan ka gen lajan l son kokorat. Paske si moun nan soti lwen l pa t espere, so son bagay ki grav. M konnen sa m di a gen anpil moun ki p ap dakò, gen anpil, kòm tankou si moun nan soti lwen, moun nan pa t janm espere ke si fanm te, si l t ap jwenn fi ki pou fè bagay sa yo pou li, si l t ap jwenn fanm ki pou fè. Epi li wè aksè lajan ba li paske li wè ke koz li vin pati, li vin dyaspora kounya paske Etazini se pòt tout moun, se pòt tout jèn ayisyen. Li wè ke li vin Etazini, l ap travay, kounya li vin gen kòb. Epi li wè ke gen bagay, gen pòt ki ouvè pou li epi l pa t espere, epi li di ba l pwofite. Men, konn a ki moun n ap fè l? Konn a kiyès n ap fè l? Nou ka toujou voye foto, men foto nou bay mennaj nou, men konnen ki tip de mennaj nou gen. Nou pa ka fenk chwazi sou sote sou yon mennaj epi nou kòmanse ap bèdè voye foto kò nou. Epi ankò, mwen pou figi nou ap parèt. So, se pa posib sa. Fò w konnen moun nan byen. Fòk moun nan se mennaj ou. Ou konnen l byen, ou fè l konfyans, epi ou ka voye foto kò w ba li, bagay. Men pou figi w parèt la, fòk ou fè moun sa konfyans demasiado, ok, demasiado. Paske vizaj ou, pou li parèt, epi pou kò w parèt, se kòmsi nou bay pòno a live, nou bay pòno a live, omwen sou sit pòno yo, timoun yo pa bezwen al sou sit pòno ankò, omwen sou sit pòno yo, yo peye, chak moun ki ale, ki al gade yon videyo, kòmsi li peye pou sa. Nou menm, nou, moun pa bezwen peye pou gade pòno nou, so, medam, pran tèt nou tande, pran tèt nou. Konn a ki moun n ap fè tout sa n ap fè yo gade figi moun yo epi evite gen de, evite de seri de bagay paske Ayisyen gen ti mantalite, ti mantalite yo yon jan la, yo toujou sote bagay. So, se sèl Ayisyen ki konsa. So, medam, se jis konsèy sa m te pote pou nou. M espere ke nou renmen ti videyo sa, m espere ke nou like videyo a, e ke m renmen nou anpil.